konnen, nou t ap pale, li di, ah, m ta renmen w fè yon mizik avèk Blondine. Epi m di, really? Li di, wi. Mwen di, oh, ok, m pa gen pwoblèm. Kon ki pwoblèm mwen gen? Epi li di, wi, m pral pale l de ou, paske m panse sa t ap tèlman bon, ou konnen li t ap bon pou nou toulède, baga, baga. Epi m di, oh, san pwoblèm, paske m toujou, si se pou kolabore, nenpòt moun ki vle kolabore avèk mwen, m ap sou sa. Ou konprann sa m ap di w lan? Ok. And then li di mwen, ok, like, li pral pale avè l. So, then apre sa, li vin rele m, li di m pale a Blondine, wi, Blondine di wi, li ta renmen fè li, she's excited, whatever, whatever. Epi li di, rele l. Epi anvan mwen di rele l, epi li voye nimewo, epi m just di, ok, and then li eseye fè kèlke conference call avèk nou, sa yo pa janm mache, then li di rele l, so m rele l. Lè m rele li, she was really nice. Li te trè, yo, she was very nice, very sweet. Li pale m de tout bagay, li di mwen, wi, li renmen m kòm yon atis, m ta sipoze fè plis nan HMI lan, paske m ka tèlman this, m ka tèlman that nan HMI lan, epi m remèsye li, we had a good conversation. Ok. Ok? Then apre sa. Epi kisa ki pase sou mizik lan apre? Ok, sou mizik la apre, mwen li di wi, mwen di Ralph di pou nou fè yon mizik a, li t ap di m ki sijè mizik li vle fè. Li di li te toujou bezwen fè yon mizik tankou Bills, Bills, Bills. Ou konprann? Li te di m, oh, m bezwen fè yon mizik tankou, konnen Beyoncé, tankou Pay Bill, mwen bezwen fè bagay feminis, tout bagay sa. Mwen di, oh, ok, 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 m ka ekri yon bagay konsa. M di, but, mwen gen yon mizik deja, m te pral fè l avèk yon lòt fi nan HMI lan. Mwen di, m ap fè w tande li. M panse li ta bon nou te ka fè mizik sa tou. Kounye a la, m ap fè w tande li, si w vle fè li, n ap fè li. Si w bezwen fè yon lòt konsèp, w ap fè m konnen lòt konsèp la, epi n ap fè li. Epi li di, ok, san pwoblèm, voye l pou li. So mwen di, ok, m ap voye l pou ou sou WhatsApp. So kounye a la, m ale, m mete tout tèks yo ansanm, mete tèks la ansanm, epi m moutre li ki pati k ap pou li, ki pati k ap pou mwen, epi m voye l pou li. M voye l pou li sou WhatsApp. Fòk nou di piblik lan t ap koute nou an ke Michaelle voye tèks sa yo ban mwen ak tout dat e ke l te voye tèks lan bay Blondedy Ferdinand. Wi, wi. So, ou voye tèks lan ba li, epi, M voye tèks lan ba li, epi m voye audio ba li. Kounye a nan mizik lan rele May. So, mizik lan rele May, kounye a la m t ap pale a Juanito. Epi m te di Juanito, ah, m bezwen fè yon mizik May, m kòmanse bati sijè yo, m kòmanse di l jan m bezwen li, epi ou konnen jan Juanito ye, m pa konnen kiyès si moun konnen. Kou m fin di li sa, li boom, l al produce mizik lan, l al fè lyrics yo, li fè vokal yo, l voye l pou mwen. Mwen di, yo, sa bon anpil. Mwen di, get, sa se sa m te vle. Epi li di, yeah. Mwen di, ok, boom, m pral fè li, m pral fè l avèk tèl an tèl. So, kounye a la, so, sa se. Bon, mwen poze yon kesyon san ke mwen pa entèwonp ou vrèman, Michaelle. So, mizik lan, jan m konprann li an, se yon mizik ke Juanito, e se Juanito ki vin avèk, ou vin ak konsèp lan, Juanito ekri l, e Juanito pwodui mizik lan, Juanito fè beat lan, tout sa, e se sa, se pwodui sa ke w te voye bay Blondedy. Egzakteman. M voye, m menm voye, se Juanito k ap chante l ba li. Ok. So, m voye refren lan. Mizik lan al jwenn Blondedy avèk vwa Juanito. Wi, a vwa Juanito totalman ap chante koral, ap chante verse pati Blondine, pati pa m nan totalman avèk beat lan, tout bagay. Avèk tèks lan, li voye tèks lan pou mwen, kounye a m ajoute non Blondine e non pa m. Ki pati m ap fè, ki pati Blondine ap fè, m voye l pou li konplètman. Ok, ok. Epi lè Blondine tande mizik lan, ki feedback ke l te ba ou? Lè l tande mizik lan, li di, wow, li tèlman renmen sa, paske l te di m li te renmen videyo mwen an Bèl Fanm. Li di m tèlman renmen videyo sa, videyo sa, li di, wow, m ale sou paj ou an, mizik lan bèl, li te renmen woz lan, tout bagay sa yo. So m di, ok, nou pral fè yon konsèp konsa pou videyo an. Mwen di, ah, ki koulè prefere w? Epi m di, paske m te panse next video m pral fè, m pral fè l an jòn. Nou pale tout sa. Li di, ok, m di, ok, nou pral fè li, nou pral fè l, di m ba l konsèp videyo. Li di li renmen sijè an anpil, li di m renmen, it's nice. Her exact words were, it's nice, paske se nan anglè l pale avè m. She said, it's nice, fresh, young and fun. I love it. I love the tempo. I love the way it moves. She's like, I love the topic. I said, so you want to do that song? Ou vle fè mizik sa? Li di, wi, n ap fè l. Ok. E anviwon ki epòk sa yo? This is like December, this is like, when was this? This is like, was this November or December? But m check dat lan. But this was like, this is before her video with Fantom came out. Ok. So sa se anvan l te menm al shoot video Fantom nan. Genyen touch Roody vrèman nan mizik la. Èske se te yon chwa pou Roody pati sou mizik la oubyen li travay nan konpozisyon mizik la tou, apa de tèks la? Roody travay prèske nan tout mizik lan, Aspen ki fè beat lan, e se Roody ki fè prèske tout travay yo, an solo, tout bagay nèt nan mizik la. Se pa t yon chwa pou l pa t sou mizik lan, m te jis bezwen yon hit e m te santi ke se Roody ki te ka ban mwen l. Sa m t ap chache an, volim sa m te gen bezwen an, so se sa k fè ke nou te fè apèl avèk li pou ke li te travay ansanm avèk nou e li te trè trè saj, trè onèt e li te travay ansanm avèk nou avèk anpil pasyans, anpil lanmou. So Roody nou di w yon gran mèsi, staff mwen an salye w, staff mwen an remèsye w pou onè sa ke ou te fè nou. So yes.